Administratè, kòman w ye? Nou pa pi mal non. Ok, ok. E aktivite yo? Enben, fanmi an anfòm, sof ke ou konnen nou frape la pa yon seri de katastwòf natirèl la, ou konnen nou tout nan gran sid la la, nou frape. Kay nou kraze, gen lòt seri de bagay ki fèt. Ok, ok. E ki kraze. E donk, nou tout la, se nan lakou n ap dòmi, nan lari. Ou konprann? Men, di m enpe non de lopital la, kòman sa ye anba non? Ou se administratè lopital la? Wi, mwen se administratè lopital la la, m gen 4 an depi m anndan nan tèt lopital la la. Ok, non pa w se kòman ankò? Non pa w se kòman ankò? Non m se Izòf Claude. Ok, ok. Men pale nou enpe non kounya, kòman nou fonksyone apre katastwòf sa? Di nou kòman lopital la ye, kòman sa ye, ki enstans ki ede nou, di nou enpe. Donk, e sa ki, kòman lopital la, lopital la frape, si w parèt deyò a, w ap di lopital la pa gen anyen. Men lè w parèt nan diferan sal, branch de sèvis yo, tout fisire nèt gravman. E nou pa kapab pran chans antre anba yo pou n al travay, men ozanviwon lakou a, nou kreye, e pa avèk ti prela, e pa prela non, de twal nou te genyen, nou fè yon ijans pou nou ka ba moun yo swen. Avèk ke nou gen yon lòt kay, yon apateman nan lakou a nou te gen, ki te gen, nou te fè l an bon, ki fèt an tòl, men nou jwenn sèvis, nou mete matènite a, apre sa avèk lòt diferan branch de sèvis konsiltasyon, bòks ekstèn. Apre nou fè tout lòt konsiltasyon yo, laboratwa, nou mete yo nan lakou lopital la, pou nou wè, pou nou kapab kenbe yon stabilite an atandan ke nou pa konn kisa Leta ap deside fè avèk batiman an. Donk, n ap tann, n ap tann, n ap tann Leta santral pou nou konn kisa y ap deside. Ok, ok. Men apre sa nou jwenn, kisa nou jwenn? Dèfwa nou jwenn nan men Fond des Blancs ki te o premye jou yo ki te ba nou gan, twal gaz, E n gen lòt ti enstans ankò ki vini, ki ba nou twal gaz, ki ba nou gan, ki ba nou lòt bagay. Izolan toujou l te vini, l ba nou ti bagay pou n fè lopital la fonksyone. Lè n di fonksyone a, an tèm ki sa? Vini dèyè ba nou dlo, ba nou bidon dlo, ba nou sachè dlo. E donk, ki te vini ba nou la konbyen kès lèt tou, l te ba nou ti lèt, ki te ba nou konbyen sak diri. Bon, jisk, donk, apre, nou gen de moun ki pwopoze nou. Nou gen yon enstans la, yon bagay se ACTED, ki an konsètasyon avèk UNICEF, ki fè de bagay ki ap ba nou de travo la. Men travo yo an kou, men yo poko egzekite yo, ki mete, ki pral mete anchenman dlo. Men pa rapò ACTED ban nou dlo, wi, li men ba nou machin dlo ki vide, e li vide nan rezèvwa pou n kapab siviv pandan ke tout lòt swivi yo fèt. Ok, ok. Men avèk kounya la, nou vin gen, se apremidi a la, nou resevwa nan men International Medical Corps. Ok. E lè nou te gen, se yon bagay ki soti dirèkteman, se pa gon moun la k konnen. Ok. E nan kèk te konnen. Lè yo vini ke yo te voye yo, direktè depatmantal la te voye yo kote nou, anndan lopital la, mwen menm avèk direktè medikal la ki se doktè Jacques Nadurant. Lè nou te pale avè yo nan konsètasyon nou te chita, nou fin rezone avèk yo, men lè nou al sou tèren an, Aldi te ofri yo lokal tèren an, paske yo te vin wè lopital la twò piti, e pou fè sa yo t ap fè a, pou yo ta fè lopital de kanpay la pandan 3 mwa, jiskaske l ap fini an novanm. Men, kounye a la, e nan entèraksyon minis lan te pase la, e minis lan pase la tou bònman, avè jodi a kapab fè 3 jou depi minis lan te pase la. Lè minis lan pase, e minis lan vizite, apre l ale sou tèren an ansanm avèk nou, direktè depatmantal la, minis lan, avèk administratè depatmantal la, mwen menm, avèk, antank administratè, avèk direktè medikal la, antank direktè Jacnat. Lè n ale, nou pale avèk yo, men yo pwomèt nou yo t ap ba nou 4 tant pou n kapab fè branch sèvis nou yo loje, paske nou gen sal operasyon an, nou mete l nan yon lòt konpatiman aleksteryè, deyò. Ok. Paske gen moun nou konnen kapab bay nou, ki kapab bezwen operasyon an ijans. Ok. Kounye a, nou bezwen de tant apre ke moun sa yo fin opere, pou yo kapab loje, ou pou nou kapab fè yon ospitalizasyon pou yo. Nou gen de tant, de tant nou yo vin ba nou la a, se de tant k ap fèt. Youn ap fèt pou pòstòp, pandan ke moun nan poko opere, li ladan l, se pre-operatwa. Apre, lòt tant lan, se bagay tant ospitalizasyon, lè moun nan fin opere, anba l. Apre tant la, sa se bagay sa yo nou resevwa. E se bagay sa nou resevwa, nou resevwa yon klimatizè ki pral alimante. Klimatizè a fèt pou tant lan menm dirèkteman, avèk tout kab li, nou pral alimante l ansanm ak dèlko a. Se yon bagay ki konekte, se 3 eleman. Se klimatizè a, tant lan, dèlko, jeneratris la, ki pral alimante tant lan, ki pou bay, pou fè tant lan friz, pandan ke li pral gen plizyè konpatiman kote n ap fè plizyè kabann, n ap mete plizyè kabann ladan l pou moun yo kapab ospitalize lè anndan l, pou yo pa kab, pou chalè pa toufe yo. Se sa Medical Corps, devan minis lan, yo te di y ap ba nou, yo te di, an prezans minis lan avèk direktè jeneral la, avèk direktè medikal la, avèk konseye teknik lan, ki te la tou, ki se Lesay Pierre Richard, depatmantal. Kounye a la, yo te la, yo te di men sa y ap ba nou. Yo te di y ap ba nou 4 tant, menm lè yo pa ba nou 4 tant, yo ba nou 2 tant. Yo te di y ap ba nou 2 jeneratris, paske jeneratris yo ba nou an, ki pou alimante tant yo, men yo ba nou yon sèl. An atandan, yo di yo ba nou yon sèl, apre y ap fè swivi, pa konnen kisa k genyen, si gon lòt bagay ankò, yo wè nou an mankan, yo genyen ankò an nesesite, nou an nesesite, y a tounen ba nou ankò. Men, se pa ni okenn òganizasyon Aken, se pa ni yon enstans Aken ki te kontakte yo pou nou, pou nou te kapab. Ok, m ka reprann? Èske ou santi w an onn la? Ou an onn la? Wi, wi, m la, m la, ou ka pale. Ok. Wi, pou m byen di w, kòm m te wè apèl la te koupe, men sa k te pase, m di se pa okenn òganizasyon Aken ki te kontakte nou, ki te fè nou jwenn e bagay sa yo pa rapò a International Medical Corps. Se dirèkteman nou te pale avèk kòdonatè jeneral la menm lè l te vini, ansanm ak minis lan ki te la, ansanm ak direktè jeneral la, ansanm ak direktè depatmantal la, administratè depatmantal la, avèk PH santral la ki te la avèk staff lopital la ki te jwenn avèk yo, ki te yo te pwopoze y ap ba nou bagay sa. E yo menm di nou aprè ke yo fini pandan 3 mwa gen kèk bagay k ap tou ret pou lopital la, gen medikaman, gen lòt bagay y ap tou fè lopital la kado. Men se pa okenn enstans Aken ni òganizasyon ozanviwon Aken ki fè sa. Yo te jis la lè y ap ba nou bagay yo paske yo pa t menm konnen menm lè n al lòt bò si n pa t pale, si nou pa t fè denvestigasyon pou n jwenn bagay sa yo te di y ap ba nou an, nou pa t ap janm jwenn yo. Paske yo pa t okouran de sa. Se mwen jodi, depi yè m rele majistra a, m di majistra m gen de bagay ke International Medical Corps ap ban nou dèyè a, e m te mande l, m te mande l èd li pou l prete m machin nan, e pou nou kapab pran bagay sa pou n transpòte lopital la. Se lè n ap transpòte yo, lè n al ak machin nan, n ap transpòte yo, moun yo tou wè, kounye a yo tou poste, yo tou poste, yo fè foto, yo fè yon seri de bagay, men non, se pa okenn moun, se moun sa yo m di w dirèkteman pa volonte yo, avèk minis lan, avèk direktè jeneral la, avèk direktè depatmantal, administratè depatmantal la ki te nan konsètasyon avè yo, ki te fè nou jwenn bagay sa yo. Ok, ok. Donk, kèlkeswa moun ki ta di sa, ou mèt demanti l sou tout rezo sosyo, ki si yon moun ta di bagay sa, nou kapab demanti l, e mwen menm mwen la. Mwen la, e òganizasyon an la, nou toujou gen kominikasyon avèk yo. Ok. Nou la, e nou gen kontak avèk yo. Aktyèlman, m panse yo k ap vin moute tant lan pou nou. Ebyen ok. Se yo menm nou, e nou men se mwen k pral gade swa dimanch oubyen yon lòt jou ke m gen tan pou n fè yo vin moute tant lan pou n kapab kòmanse seyans operatwa yo. Ebyen, administratè, m p ap kenbe w twò long, m panse m satisfè e m panse anpil moun ki pral tande tou ap satisfè. Se jis m te vle pote yon konfimasyon pou kèk moun ki t ap mande m kisa IMC a vle di e ki òganizasyon ki te bay. IMC a vle di se entènasyonal, se entènasyonal Medical Corps. Ok. Nou te bezwen konnen paske m gen zanmi ki t ap mande m paske m te wè yon pòs sou Facebook, m te poste l tou. Epi gen zanmi ki t ap mande m, ki te ekri m an prive, ki t ap mande m, e ki òganizasyon sa, ki kote l ye, èske se moun Aken ki te mete ansanm, ki kontribiye, ki fè l. But se presizyon sa mwen te bezwen. Se yon òganizasyon ki sot dirèkteman Etazini e yo pa menm gen rapò. Lè yo te vini, yo pa t menm gen rapò avèk okenn moun nan vil la. E moun sa yo gen rapò dirèkteman avèk laprimati. M panse tout entè, yo pa t menm gen rapò avèk minis lan. Se lè minis lan vin al wè yo, direktè jeneral tou, yo wè yo. Yo pa menm konn ki misyon yo te gen. Donk, wè m pa bezwen di w sou moun Aken ta konnen. Donk, se sa jan w di a. Mwen menm remèsye w tou, paske lè bagay yo ap pase konsa, fòk nou kapab ouvè zye popilasyon an pou yo konnen gen yon seri de moun ki ap tou pwofite, ki ap tou pwofite de okazyon sa yo pou yo bafre popilasyon an, paske jodi a je nou klè, nou p ap kite okenn bagay fèt. Ebyen, administratè, mwen remèsye w e m panse sa vrèman bon. Lè nou wè bagay yo, olye n ap fè menm jan ak tout moun, nou voye monte, li mye ke nou ale nan sous la pou nou pran bon jan enfòmasyon an, epi konsa nou kapab enfòme popilasyon an. Enben, mèsi, mèsi. Monchè, kenbe la, bon travay, gason m. Se yon bagay nou wè, nou bezwen enfòmasyon. Wi, mwen dakò. M remèsye w tou, dakò. Pòte w byen. Ou menm tou.